Jodi a m vle fè yon ti pale ansanm avè w. De kisa? Ah, yon bagay, malgre m konnen li p ap fasil pou ou, w ap twouve l yon ti jan dwòl. M ta renmen w pou w di m a konbyen moun ou twonpe m. Ah cheri, m pa pral nan diskisyon avè w la ankò. Ou sonje ou te konn fè diskisyon avè m chak jou pou bagay sa? Cheri, m wè ti bagay sa yo pa itil mwen anyen. Fè diskisyon sesi sela ke petèt li pa itil mwen anyen, se mwen menm ki toujou sibi. Èske m konn vin sou sijè sa yo ansanm avè w? Si w wè m vin avè l, se yon bagay serye wi. Cheri, m pa pran nan pwovokasyon sa. Ou tande? Paske, ou sonje lè m te di w m te twonpe w avèk dam lan? Ou sonje sa w te fè? Ki reyaksyon w te fè? Ou te kenbe m nan kòlèt. Ou te prèske souflete m. Sa se yon bagay moun te vin di m, bagay m pa t gen pou. Kounye a la m vin wè. Fè jalouzi, joure, chak jou nan diskisyon ansanm avè m, m wè l p ap regle anyen. Dayè lè w soti m pa soti avè w, lè w al travay. Sa ka, sa, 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 sa k pou di m lè w soti ou pa fè plizyè vye bagay ou deyò? M pa konnen. Men cheri m pa twonpe w. Ah cheri pa bay manti. W pa bezwen met nan tèt ou m twonpe w, m pa twonpe w. Pa bay manti, ou wè m vle pale ansanm avè w tankou se, bon, tankou se yon sè ou wè yon moun ou te renmen oubyen tankou de bròdè m vle pale ansanm avè w. Pa met nan tèt ou m pral fè yon diskisyon avè w oubyen ou ka ban m yon pwoblèm. Li p ap ban m okenn pwoblèm. Ou mèt di m. Depi w wè m di w. E pa bat w ap bat vant mwen? Non, m serye, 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 serye. Èske m konn vin sou bagay sa avè w? M konn chita pou m pale avè w konsa? E pa Kenny Flamm m te konnen dènyèman la ki fè yon pakèt diskisyon avè m lan? Lè m te fin fè diskisyon, ou wè m te touche yon lajan pou sa. Sa vle di tout sa m ap panse m fin fè diskisyon, sesi sela, anyen pa itil mwen anyen, se enèji m t ap pèdi. Di a m vle w mete m alèz. Paske jan w ye la yon bon ti gason e sak pou e sèl Bondye pou ki di m konsa si ou sèl se pou mwen sèl ou ye wi. Cheri, si m ba w verite ou pap gen pwoblèm ansanm avè m? Non, si m t ap gen pwoblèm m pa t ap vin mande w. M pa p gen pwoblèm. M pa vle pou w pran m nan pyèj, nan pyèj non. M pa vle pou w pran m nan pyèj. Si m di w ou pap fache ansanm avè m. E pa nan vilaj de Dye w antre la cheri, yo pap pare pyèj pou ou. Mwen pap pran nan pyèj sof ke m bezwen ban m verite. Di a pou m cool ansanm avè w, m bezwen cool. Ok cheri, kòm ou mande m verite, ou di kè w geri kounya, li pap blese ankò. M ta swete sa. Wi, yo pap mennen m okenn kote. Lontan m pa t vle nan manti ansanm avè w, m pa t vle kòmsi pou m ap viv nan kwense ansanm avè w, paske m vin wè kòmsi toutan n ap fè diskisyon, m vin santi m raz nan relasyon an, m di kèt, gen anpil fanm ki renmen m, men parapò avèk ou menm ki nan vi m lan m pa vle kòmsi pou m al nan fè yon bagay epi pou w al fache ansanm avèk mwen. Cheri m pral ba w verite. Men piga w fache ansanm avè m. Ou sonje Natacha? Ah bagay sa m konnen tifi sa deja. Sa se bagay nouvo m ap di w la kounya. E a bagay ki te pase m te fin fè diskisyon ansanm avèk nan ou non. Se yon kounya la èske ou pa gen youn k ap fide w ki ap fè. Ou pa sonje Betina cheri, Betina. Ah tout moun sa yo m sonje yo deja. Tout moun sa yo m fè diskisyon avèw pou yo deja. E Fara, e Fara, ou te sonje Fara? Ah? M di w cheri bagay kounya pou di m kounya. Sa vle di w tout moun sa yo konnen m te nan gwo pwoblèm avèw pou yo. Se kounya èske ou pa gen kèk moun k ap fè w ti jès bagay sesi sela. Ou èske ou pa gen kèk. Cheri m p ap ba w manti. M gen moun k ap fè ti jès ansanm avè m. Men m menm arive tonbe ansanm avèk yo. Anben e sa m bezwen, men manti a m pa vle ba w manti. Men e pa yon moun ki tèlman lwen nou la. M mèt di w cheri, ou pap fache ansanm avè m? Wè depi m wè w ap bay pwoblèm anpil, w ap sesi, w ap ba tèt ou pwoblèm, m ap kite dosye a. M ap kite sijè a wi paske. M kòm m wè ou vin rilaks ansanm avèk mwen, bon, m ka di w m tou pran vwazin nan cheri. Ti vwazin? Ti vwazin pye sal la machann chabon ou twonpe m avè l la? Nan kisa?